Sur Capital Info, actualité, analyse, commentaires et la bonne nouvelle sont là. Restez branchés. Sou bwat jounal tout peyi a, madam, mesye, nou sou Kapital Info, jan n ap gade la, yon jèn gason ki te kite lakay li, kay madanm ni pou antre lakay yon lòt pou te al sèvi avèk madanm li. Selon sa nou kapab konstate nan videyo sa, madam, mesye, jèn gason sa ta rive twouve l, e l ta pran misye, li mete l pou l fè vèsèl lakay li e lave twalèt la. Youn nan bagay nou kapab konstate nan videyo sa, madam, mesye, èske se jèn gason an ki genyen tò? Èske se madam nan ki genyen tò? Nou pral konstate sa toutalè paske gen anpil bagay ki pral fèt anndan videyo sa, madam, mesye. Se jan nou kapab wè l la, madam, mesye, sa nou kapab konstate, se ke jèn gason sa te kite lakay pa li pou li te ale lakay lòt jèn fi sa ki se yon madanm marye, mes frères et sœurs, pou li te ale enjoy li ansanm avè l. Men devenn pa l, mari an ki pa t rete nan travay, ki te santi yon siy gen yon bagay k ap pase lakay li, efektivman, li te kouri vit vini pou l vin wè kisa k ap pase lan dedan kay la. Ebyen, lè li rive, vwala, li te jwenn madanm ni ki kouche avèk yon lòt bredjenn. Bon, nan langaj pwofàn nan, nou toujou ap rele sa bredjenn. Li jwenn li avèk yon lòt bredjenn, madam, mesye. E donk, se konsa bagay la ta pral dejenere nan men jèn gason sa a. Jan nou wè l la, mesye, malgre l fè efò pou l mete rad sou li, yo pa t ba l pèmisyon pou sa. Epi tou, l fè lòt tantativ pou l te kite kay la, non plis yo pa te ba l pèmisyon pou li te kapab kite kay la. Nou pral swiv ansanm jan dram sa a pral fini, kote ke misye li menm, li pral gen pou devwa pou li antre nan douch la pou l netwaye twalèt, e menm jenòm sa a, mari dam nan, li fè misye antre nan kwizin pou l lave tout veso sal, chodyè sal ki te genyen nan kwizin nan. Men malgre tou, nou kapab wè misye te genyen enpe de konpasyon e l te kite li ale kanmenm malgre tou. Ebyen, nou pral gade, medam, mesye, kòman aksyon sa te fini antre mesye a e jèn demwazèl sa ki swadizan se madanm misye, ke li menm li rankontre ansanm avèk li avèk yon lòt nèg andedan kay li sou kabann ke li menm li achte pou l kouche. Nou kapab rele kabann, kòman, yo gon non yo bay kabann sa yo? M pa konnen, yo gon non yo bay kabann sa yo, lè se kabann madan marye, bon, m pa konnen, m pa chonje non an, madam, mesye, men se sou kabann madan marye a, kabann mesye a, yo jwenn yo tou lè de ansanm, m pa ka chonje non an, tout bagay yo twòp nan tèt mwen, m pa ka chonje, tout bagay yo vin boure yon sèl kou, bon, vwala, se sa ki koz. Antouka, ann swiv. Sa fè m la seri, sa fè m la seri, sa m la. Ki dwa men, ki dwa vin lakay mwen? Ou pa dwa vin lakay mwen men? Ki dwa vin lakay mwen? Gade kaka, ou pa respekte? Si se videyo misye, yo, je mak. Ou pa nan sa m la? Pou sa m travay di, m ap di, gade sa ki di, mesye. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ki kaka sa? Ki kaka sa? Ki kaka sa? Filme yo, filme yo. Ou pa respekte mwen, ou pa respekte lakay mwen. Ou pa respekte mwen. Mwen fanm la. Wè la, m pa piyo pou fanm. M pa wè la tout bèl deyò. Men gen la. Ak swa jòdi. Jòdi se nou jòdi pa konn sa jòdi. Pa konn sa jòdi. E pa men ou ye. Ou plen madanm mwen. Ou se depi avè m ap di yon sèl bagay. M te di m pa t ap fè w men ou vin wè a fè w pou kò w. Manzè pa bon moun menn. M te depi pale w, m te pale w. Manzè pa bon moun, m te di w kite manzè, manzè pa bon moun menn. Non, m pa nan eskize w. Non, non. Ale, ale. Tout sa w di m dakò. Non, m gen. Ou pa vin kay la. M pa gen rezon. Ou gen ap pa vin kay la. Fè misye lave bouch la, fè misye lave bouch la avan. Fè lave bouch la. Ay vin bouch la. Fè l lave bouch la, fè l lave, fè l Manzè pa bon moun, fè manzè parèt ou menn. Kisa sa? Ay koze mesye. Tout sa nou di m dakò. M pa pale mesye nan, m pa pale. Pa fè sa mesye. Fè misye pwòpte, fè misye lave tout veso nèt. Ou pa respekte moun. Fè videyo mesye, kisa n ap fè sa mesye? N ap pibliye videyo a, tande, n ap pibliye, fè misye lave tout bagay nèt. Misye gen madanm wi menn wè lap fè sa. Li gen madanm menn. Bagay la fini. Epi mwen se, epi mwen se, m pa ba talè. M pa ba sa. Gen sa la kote lakay mwen. Pa fè videyo. Pa fè videyo. W ap gen pwoblèm la papa. Jan misye frekan menn. E pa misye ap fèmen pòt. Oh oh. Non monchè. Se twalèt la. Pa fè sa. E pa fòt. Ou pa gen madanm? Ebyen, sa w vin la? Sa w vin dèyè la? Non, monchè, mwen pa, e pa fòt, monchè. Kòman e pa fòt? Sa l genyen l ap vire kò l nan kay la la konsa li menm? Ou fin fè aksyon w al kache. Kote w la? Ki bò w prale? Jènjan, ebyen sa k pou vin ka fanm nan la wi. Rekonèt, rekonèt, ou pa ta vin nan fanm nèg la monchè. Ki kaka sa? Ki chodyè yo papa? Tout chodyè nèt. Men manzè li nan tou kriye li menm sa li gen la. Restez branchés, mesdames et messieurs, sur Capital Info pour la suite des informations.